Et justement, en parlant d'attitude responsable qui vaut la peine ke nou ankouraje l, depuis un certain temps, mwen wè gen la belle tendance, e m di la belle tendance, mais c'est un peu ironique. C'est quoi la tendance? C'est que, pataje live la, guys, le plus que possible, e se sa nou ka bay. Nou renmen ti bagay la, nou estime ke li enteresan, so share li, se nan fason sa n ka ede. La tendance c'est quoi? C'est que mwen wè ke genyen anpil pwomotè, anpil atis, anpil operatè kiltirèl depuis un certain temps ki pran plezi ap gade kòman yo kapab, jodi a la, jete yo Sendomeng. Men jete a, se pa non ide de chape poul sèlman pa rapò a lensekirite. Men jete yo, pa egzanp, pou kòmanse fè de pwogramasyon. Nou wè resamman te gen Tony Mix, resamman te genyen DJ Boulette, Mass Konpa sot jwe wikenn sa la, genyen anpil pwogramasyon, gen de festival ki pwograme, gen bal ki kòmanse ap pwograme, sa vle di nan jou yo la, Klass pral vini Sendomeng, Nu Look gen Sendomeng ki pwograme, chak atis yo kòmanse pwograme Sendomeng nan seryezman. E se pa move paske te toujou konn gen yon ti moman, li pa fèt souvan, men toujou gen yon moman pa egzanp ke atis nou yo, yo fè yon rive Sendomeng paske tan byen ke mal, nou gen yon kominote, nou gen yon fòt kominote ayisyèn an Repiblik Dominikèn. Donk, moun sa yo si yo anvi danse mizik peyi yo, yo pa oblije fòseman travèse fwontyè a vin Ayiti. Si gen posiblite yon fwa, de fwa nan ane a pou nou pote plezi pou yo, se lojik ke nou fè efò a, nou pote anbyans lan pou yo. Mentnan, ma préoccupation c'est quoi? C'est cette facilité. E se yon konpliman, men an menm tan nan konpliman an, m ap mande m èske pa gen yon repwòch ladan l, e oubyen èske pa gen lieu de reproche tou ladan l. Konpliman an se fasilite ke nou genyen pa egzanp pou nou jwenn plan B a avèk la nòm, avèk la nòmal. Sa vle di ke gen sa k nòmal la, sa vle di sa n dwe fè a, epi lè l pa mache, nou genyen vrèman yon fasilite pou ke nou enpwovize yon solisyon altènativ a la nòmal. Sa vle di ke lojik la se ke nou konnen ke fòk gen wout pou machin kouri lakay nou, e fòk wout yo an bon eta, fòk wout yo yo de kalite pou machin kouri nòmalman. Men wout yo kraze, pèsonn pa fè antretyen wout yo, e nou peye pou sa, pa egzanp, gen fon antretyen woutye, gen yon pakèt lajan, pa egzanp, pou koze wout. Pèsonn pa fè sa. Epi kisa nou fè? Nou adapte nou avèk machin, nou achte yon machin ki ap reponn avèk kalite wout la. Men a okenn moman pa gen yon moun ki estime ke fòk nou sere lè koud, fòk nou fè presyon sou Leta a, paske se pa nou k pou ki ap achte machin byen chè paske wout la pa bon, men okontrè, se Leta k pou ki kreye kondisyon, pa egzanp, pou ki kreye kalite wout pou ke nou sikile nòmalman avèk nenpòt ki veyikil ke mwayen nou pèmèt nou, san n pa oblije fè eksè achte yon veyikil ki adapte, yon 4x4 ki adapte, pandan ke o depa, se pa t fòseman sa n te vle achte. E li valab pou blakawout la, sa vle di ke jodi a la ou wè gen yon reflèks, menm gen de pwogram konsa ki ensite moun ki nan dyaspora a achte yon kit, pa egzanp, pou enstale pano solè pou fanmi w, e paske pa gen kouran an Ayiti. Donk depi avan gen yon gwoup moun ki te gentan di tèt yo se jeneratris. Jeneratris la vin kòmanse bay pwoblèm paske gaz la, li obeyi a yon pakèt kapris. Semèn sa ka gen dwa gen gaz, lòt semèn gen dwa pa genyen, paske moun ki pou plase pou fè kòmand gaz yo, yo gen bagay pa yo y ap regle, gen yon pakèt kapris. Epi nou rann nou kont ke bagay la p ap mache konsa, epi nou vrèman gen kapasite sa pou nou adapte nou. Nou fè kalkil la, nou wè oke, kouran enpòtan pou nou, Leta pa bay kouran an, nou te gen opsyon gaz la, malerezman Leta ap jwe avèk gaz la, epi a okenn moman pa gen yon ide k di nou ke n ap peye pou sa. Donk se pa nou menm ki pou ap chache solisyon altènativ avèk nòmal la ki sipoze ke Leta bay kouran an, ke nou menm tou nou peye kouran. Donk nou gentan pran yon opsyon Dèlko a, men lè nou konsyan ke l p ap mache pa egzanp, n ale nan inverter a, men kounye a lè w fè 3 jou, 4 jou, 5 jou, pa gen kouran EDH la, pa gen gaz pou achte, donk a yon moman inverter a li menm li pa ka kenbe tou, epi kounye a nou gentan rive nan plan solèy la kounye a. Nou adapte nou avèk solèy. Kòmsi nou aksepte kontoune tout wout la pa egzanp pou nou pase nòmal la, vwa nòmal la, plis Leta ap bare nou, plis sosyete a ap bare nou, epi n ap fè wout kwochi a pa egzanp pou nou chache kontinye viv epi kite sa k pa bon an sou kote. E la pa egzanp m pale de li paske mwen rive nan HMI la. Ou wè la, nou vrèman rive nan kote bagay la santi di, djaz pa ka desann, pwogramasyon Ayiti a pa ka fèt, eksetera. Epi sektè a Sans se passer les mots. Se kòmsi m ta ka di w ke gon otomatism lakay nou, kòmsi li vrèman otomatik. Se pa yon reyinyon k fèt pou yo di djaz sa a, n ap jete n Sendomeng wi, pwomotè sa a di n ap jete n Sendomeng wi, oubyen konsomatè a, n ap jete n Sendomeng. Non, se pa yon reyinyon kòmsi gen yon moun ki pase mo a. Li otomatik, reflèks la, pa egzanp, ke nou gentan wè ke y ap bloke nou la a. Nou santi ke nan 6 mwa, 8 mwa, jan gang yo ap evolye a, jan y ap pran pouvwa, paske kounye a, te gen yon moman, fòk ou soti pou yo pran w, yo met men sou ou. Men kounye a, bagay la kòmanse rive nan yon nivo kote ou pa bezwen soti ankò, ou ka anndan lakay ou, yo vin pran w. Epi nou konprann, e p ap ka gen bal nan kondisyon sa. E nou viv de bal, e nou renmen chè Leta, paske de tanzantan nou jwe pou yo, de tanzantan yo fè yon gwo fèt 18 me, yo rele nou, yo ba yon bèl kachè, epi nou pran kòb la n ale. De tanzantan yo fè yon kanaval makiye, epi yo ba nou yon bout bwa cha, nou moute sou li, e yon 15 goud, yon 20 goud, pa egzanp, pou peye lekòl timoun yo, pou m site manzè, pa egzanp. Epi, menm si pandan n ap pase sou pakou a, yon fil kouran lage n atè manke touye nou tankou jan l te ye pou Fantom, kòmsi kondisyon yo pa reyini vrèman. Men kòm Leta sa a, de tanzantan l fè yon jès, m pa konnen kisa l ye, kisa l pa ye, men nou chwazi fèmen je sou sa, epi nou deside ke ann pa anmède Leta a, ann pa deranje Leta a, epi n ap pase sou kote, nou prale nan Sendomeng. Paske Sendomeng kòmanse ouvri, epi gen djaz k ap pwograme toune sou Sendomeng, gen pwomotè ki gentan ap pwograme dèzaktivite sou Sendomeng. E lè m di gen pwomotè, gen yon pakèt. Gen plizyè pwomotè zanmi m e k ap pwograme aktivite sou Sendomeng. E nèg yo reyalis un peu. Se biznisman. Men an deyò de reyalis la, pa egzanp, se ou wè le sitwayen. Paske jodi a gen anpil biznisman, men gen trè peu de sitwayen. Mentnan se a sitwayen yo ke m ap fè apèl. E refleksyon m ap fè a, m pa menm retire tèt mwen ladann, pa egzanp. Paske mwen menm, natirèlman, kòm jèn gason, eksetera, ki t ap viv Ayiti, gon moman m estime bagay la kwense pou mwen, sa m fè, m kite peyi a. Jodi a, e Kanada m ye, m ap viv, eksetera, m ap bay. Men se un peu le réflexe. E omwen m kenbe cho m toujou sou Ayiti. Omwen m gen biznis mwen toujou ki an Ayiti, ke Le Entertainment toujou ap travay ou quoi que ce soit. Men n'empêche ke mwen menm prezan fizikman, m pa Ayiti. Men li valab pou nou tout. Se paske se otomatism li ye lakay nou, pa egzanp, ke nou chwazi fè retrè a. Alòske, dans l'idéal, se ta ke nou reziye n, nou kanpe pandan 3 mwa, epi n di nèg yo, pa egzanp, les bourreaux, ke li pa bon konsa. Pran responsabilite nou. Paske sa nou pa jwenn ki fè n ap kouri kite al Sendomeng pou n al chache l, oubyen ale nan lòt mache pou n ap kontoune Ayiti a, pa egzanp. Gon moun, gen moun la ke n ap peye pou sa. Pou ki jisteman kreye kondisyon pou ke bal la kapab fèt Ayiti. Gen de moun k ap touche pou sa, pou kreye kondisyon pou ke bal la fèt El Rancho nòmalman, pou ke l fèt Karibe nòmalman, pou l fèt Ketikinam, pou l fèt Randevou 33, Djoumbala, Club International, Le Lambi Carrefour, tout kote yo. Gen de moun k ap touche regilyèman pou sa avèk de frè, vrèman, kòmsi bagay miwobolan lè w gade chif moun sa yo par ane. N ap pran chif regilye yo san antre nan sa l ka ye anba tab, nan koripsyon ou kwakseswa. Men gen de moun ki ap peye pou sa. E le pli dur, se ke ou gen enpresyon ke pa moman, prensipal aktè yo, m ap pale de pwomotè avèk atis yo, yo nan yon konplezans anraje, pa egzanp, avèk menm moun sa yo, men yo pa poze pwoblèm nan. Sa vle di demen maten la, si yo di festival Akayè, festival drapo, e primati, oubyen palè nasyonal, atis yo vini, yo negosye kontra yo, wi prezidan, konbyen kòb li ye? 75 mil goud, y al jwe. Men yo pa di prezidan an ke, monchè, pa gen pwoblèm non, m ka jwe pou ou pou Akayè, men an menm tan, li pa enteresan pou mwen si se chak lè w bezwen m sèlman m ka jwe, paske mwen m viv de sa m jwe pandan ane a. E semèn sa yo, m pa ka al jwe dans le sud paske m pa ka pase Matisan. M pa ka al jwe Taba, m pa ka al jwe Laplèn paske gon ekip mawozo, m pa konn konbyen yo ye, si yo 400, si yo plis, si yo mwens, ki okipe zòn sa a. M pa ka jwe Dèlma, m pa ka jwe Petyonvil paske si moun yo soti, y ap kidnape yo. Men nou ka poze sa a kòm pwoblèm, pa egzanp. Paske te gen yon moman, atis yo te konn ap di, se politisyen ap enstrimantalize yo pou fòse yo poze pwoblèm pa yo pou yo. Men jodi a, se pa pou moun w ap poze pwoblèm nan ankò, non. Se pou biznis pa w, pa egzanp. Se pou biznis pa w w ap poze, paske se ou ki pa ka fonksyone. E nou wè ke w pa ka fonksyone. Paske w pa ka fè bal, ou pa ka fè aktivite, ou pa gen moun ki ka soti pou ou. E menm si ou ta fòse fè yon aktivite, pa egzanp, 1, moun yo pè pou sekirite yo, men dezyèmman, gen moun ki ka soti, ki ka fè, li ka ase brav, li di l ap soti, men li pa gen kòb la. Paske gen djòb k ap pèdi, gen yon pakèt bagay, sektè k ap fonksyone, gen moun ki pa ka fonksyone la, ki pa gen kòb la vrèman. Donk, sou ki baz ke nèg yo estime ke pa gen okenn, m pa konnen non men, pa gen okenn gwoup datis oubyen moun nan operatè kiltirèl yo ki di tèt yo ke biznis ou kanpe la, n ap fè yon kanpe. N ap fè yon nòt soti, n ap di yon mo, n ap di yon mo. Gwo pwomotè k fè kòb ann Ayiti sou lane yo, la m ap pale avè nou pa egzanp. E m ap kòmanse site pa egzanp, fò m site Philippe Jasmin, direktè radyo Impact FM. La m ap travay, Philippe, Philippe fò nou fè yon bagay. M kòmanse lakay mwen. Kounye a m pase pran Zagalo a Kenson Belizaire. Se ou gwo towo a, ou ki reprezante pi fò djaz ann Ayiti. Di yon mo baz, li pa posib pou w ap pran, m konnen Zagalo gentan gon mwatye kò l Sendomeng. Bon omwen Philippe ret Ayiti l ap batay toujou. Paske Philippe stab Ayiti. Philippe ap goumen a reyalite a. M gon kredi m ka bay Philippe. Philippe stab Ayiti. Men Zagalo, Zagalo prèske gen tout kò l Sendomeng wi. Apèn si Zagalo gon ti pye goch ki rete toujou Ayiti wi. Li just pa fair guys. Hugline Jérôme, m pa kwè Hugline gentan al Sendomeng non men Hugline fòk nou di yon mo. Paske sa pou nou konprann se ke di yon mo a pa vle di ke nou anfas pouvwa a. Bon, se t ap yon dwa ke nou genyen tou pou nou anfas la koripsyon e la medyokrite. Men si nou chwazi pa kanpe anfas li, men di yon mo pou biznis pa nou fonksyone. Fòk nou di yon mo, nou pa ka pe. Paske l kòmanse endesan ke nou, ke tout moun fèmen bouch yo la a epi silansyezman n ap fè valiz nou, n ap zipe epi n ap Sendomeng, Sendomeng. M pa gen pwoblèm pou Sendomeng nan de manyè endividyèl. Men nou pa ka pran biznis mizik la, n ap janbe avè l Sendomeng, li pa fè okenn sans. Nou pral rive yon degre kote moun pral lekòl Ayiti, lekòl Ayiti ap Sendomeng tou, kòmsi yon lise ayisyen l ap Sendomeng tou. Donk nou lwe yon lokal Sendomeng epi se etidyan ayisyen k ap janbe fwontyè chak maten pou al lekòl. Nou prèske rive la a, pa egzanp. Paske nou pè di chèf la sa, paske nou gen bon rapò a chèf yo, paske moun wè lè fèt fen dane rive, lè ete rive, kòman primati ap achte 200 tikè pou bay bal kowòm. Moun wè sa, palè nasyonal, nou wè sa chak jou. Donk nou konnen sa egziste. But now guys, fon bagay. Fon bagay, sa vle di ke pale a chèf la. Si n fè l an prive, m pa konnen, di m ke nou fè l an prive, epi se chèf la k pa tande, men nou pale avèk yo an prive, men yo guys, fon nòt, fon mach, mach la pa oblije rele aba Jovenel ni voye l ale, paske nou gen dwa pa nan aba Jovenel la. Men omwen aba, aba, aba ensekirite. Omwen nou vle fonksyone. On mach konsa pa gen pwoblèm non. Mwen m pa menm gen pwoblèm ke nou vin avèk on drapo k make viv Jovenel e Jovenel kòm nou renmen w ba nou sekirite, nou vle ba nou fonksyone. Wè si nou fè l konsa m pa menm gen pwoblèm avè nou ditou. Paske ma kesyon e ma pozisyon se pa, se pa, se pa vin li a, se pa, se pa menm on pozisyònman politik. Se, se jis on reflèks imen. Paske mande pou viv, mande pou yo kite w viv, se, se imen. Se imen, lòt ap gade pa egzanp, resamman koze, kote, kote, koze Black Lives Matter a, se ke misye ap di, m pa ka respire. Misye ap, misye, pye sou kou misye, misye gen kouraj omwen di ce dernier mot, m pa ka respire. Men, guys, èske jodi a nou pa rive nan nivo kote nou pa ka respire a? Èske nou pa ka di sa, pa egzanp? Èske nou zanmi chèf la ase pou ke nou pa menm ka di l ke nou pa ka respire? Paske m pa konn si gon bagay m pa wè. Èske nou gon ti sibvansyon pa anba? M pa konnen, men si se sa m wè a, se li k reyalite makèt la, aktyèlman, guys, m estime ke nou pa ka respire. E nou pa kapab vre, paske nou pa ka fonksyone. Men, di sa, guys. M pa mande nou di aba ni kwakseswa. M mande nou asime ke nou pa ka respire. Dènye kri a, menm si n ap mouri aprè. Men dènye kri a, m vle tande vwa nou k ap di ke nou pa ka respire. Non mach, non nòt. Fè yon bagay senbolik. Men ba yon presyon. Fè yon kanpe fonksyone, fè yon kanpe. E pa kanpe kovid enpoze nou la non m ap pale. Yon kanpe menm, yon kanpe pou nou voye sinyal la, pa egzanp. Olye nou fè sa, nou prefere al pran pas dwa nan men, nan men, nan men, nan men, nan men, n al pran yon lese pase nan men de chèf. Nou rive n al di, ton Ti Lapli, e, monchè, m konprann bagay la, e, m vle konfòme m, ban m yon ti kat, nou gen yon paspò, yon paspò Ti Lapli kounye a. Ki fè ke gen de djaz ki pi alèz pou l sikile ke yon lòt, pa egzanp, paske, omwen, chèf gang nan bay dwa, bay lese pase pou tèl djaz, men li met restriksyon sou tèl djaz. M pa konnen, men sa vrèman pa t ka pa di nou l jodi a. Paske lè m gade jan bagay la ye pou Sendomeng nan, pwomosyon yo kòmanse entansifye pou plizyè evènman. Plizyè evènman. E pa de evènman k ap prepare la pou Sendomeng. Yo, guys, m wè li twò fasil. Li twò fasil paske mwen gen yon pakèt kote lakilti se li menm ki ranpa la. Sa vle di gen yon seri de kote lè dezòd la vrèman, e an Ayiti li te toujou sa tou wi. Lè tout moun lage nan bastyon koripsyon, nan koze koudeta, fè dezòd, se te lamizik wi ki te toujou ap mande retou a lòd la. Mizik rasin nan pandan yon moman ki te trè angaje, ou ka plenyen ke li te patizan, men omwen li te gen yon, pa egzanp, li t ap mande retou a lòd konstitisyonèl, pa egzanp, lè te gen koudeta. Kou Lavalas ou pa, men se te yon prensip. Nou pa ka dakò koudeta, se evidan. Te gen mizik rasin nan ki t ap fè sa, e pa moman, nan 86 tou, te toujou gen Mono Chalmay, kòmsi mizik la te toujou sèvi a sa, pa egzanp. Kòm dènye ranpa, jodi a sa k ap pase kote atis yo. Kot sanba yo jodi a la, pa egzanp, m panse se fò n mande pou yo. Tout nèg yo pa ka rete nan Cheri Doudou, souke bouda w, souke l pou mwen non. Tout dènye albòm yo se sa l ye wi, Cheri Doudou, m renmen w, je t'aime moi non plus, je t'aime encore plus, souke l pou mwen, vire l, etc. Li pa ka sa sèlman, guys. Paske yonn nan bagay ki genyen nan mizik ke nou pa rann nou kont, se ke mizik la, bon, m di mizik, men se l'art d'une manière générale. L'art, li gen dimansyon sa a kote li un peu rann kont de l'histoire, menm si ou pa, de manière inconsciente, ou pa konsyan ke w ap ekri istwa, de manière consciente, ou pa konnen ke w ap ekri listwa, pa egzanp, men w ap ekri istwa. Pwodiksyon w lan, li rann kont de epòk ou a. M pral ban nou yon egzanp, plizyè egzanp, epi n ap konprann. Lè Kadans fè Lanmou Telefòn, Sweet Love, pa egzanp. Men, depi yon moun ap tande mizik sa a, jodi a la, ti jèn ki gen 13, 14 an k ap tande mizik sa a, li pa konprann poukisa Jude Jean ap di veye lè manman w pa la, fè lanmou nan telefòn. Paske jodi a, ni manman w la, ni manman w pa la, ou ka pran pòtab la, ou soti avè l. Men, se paske w te gen yon telefòn avèk fil teleko lakay ou, eksetera, ki fè ke gen yon minimòm de konfò pou genyen pou pale nan telefòn nan, fòk kay la vid vrèman. Lè w pran bipè System Man, jodi a gen yon pakèt ti jèn ki pa konn bipè. Men, bipè rann kont de kòman moun te konn kominike nan epòk sa, pa egzanp. Bipè papi. Lè w pran internetinconnue.com, Kadans ankò kòm mizik, k ap rakonte w ke, m ka rete sou yon sèl djaz la, avèk Kadans nou ka fè tout istwa sa, pa egzanp. K ap rakonte w ke se yon kesyon de Yahoo, MSN, vire tounen manzè ap chat, eksetera. Men se sa ou te genyen kòm rezo, kòm platfòm pou moun echanje mesaj enstantane alepòk ke yo t ap ekri mizik la. Men lè Kadans ap ekri mizik sa, li pa konnen si l ap ekri istwa non, pa egzanp. Sa vle di mizik yo rakonte sa peryòd la ye san yo pa rann yo kont. Menm si y ap pale lanmou, pa egzanp. Menm si y ap pale lanmou, men y ap rann temwanyaj de tan ke yo t ap viv la. Yo kite yon ti bagay pou tan. Men èske nou konnen ke gon seri de albòm jodi a la, 20 an aprè, si n al tande yo, pa gen okenn moun k ap imajine ke Ayisyen t ap viv an 2020, 2021, yonn nan peryòd ki pi sonb nan istwa li? Albòm yo tèlman ap fè kontanplasyon, yo tèlman defaze pa rapò a reyalite a, tèlman gen cheri doudou je t'aime, tèlman gen souke l pou mwen, tèlman gen fè bouda w vire de bò, tèlman gen koze k ap di sou albòm yo. Ou pa fouti rann ou kont ke 20 an aprè, ke an 2020, 2021, ke Ayisyen t ap pase mizè konsa. Ni te gen pandemi, ni te gen, pa egzanp, yon pouvwa vrèman otoritè, ni te gen grangou nan degre sa a, te gen chimè k ap mache bat moun gwo midi, te gen kidnaping anraje toupatou. Prèske majorite dènye albòm ki soti la yo, yo pa gen anyen de tout sa k relate. Sa vle di 20 an aprè, si w pral tande, se nan bouch mizisyen ayisyen pou al konprann sa k te pase nan peryòd sa a. Monchè, se yon peryòd de vrèman Sodòm e Gomò. Se yon peryòd de krèy, se yon peryòd de lanmou l te ye, se yon peryòd de tout va bien dans le meilleur des mondes, se yon peryòd de kòmsi m renmen w, ou renmen m tou, m renmen w plis, a n ap fè lanmou nèt. Kòmsi nou t ap viv byen. Nou t ap viv byen. E m ka, pou djaz pa santi yo sible, m chwazi pa site tit mizik. Men gon pakèt nou ta ka site. Gon pakèt nou ta ka site, yon pakèt mizik ki vrèman just pa gade reyalite a. Yo pa vire je gade anyen. Absoliman anyen. Tout moun kontan, tout va bien dans le meilleur des mondes, tout bagay ap byen mache, et cetera. M ap pale de mesye konpa yo sitou. Rap la te toujou yon mizik kontestatè, nou pa menm gen dout sou rapè, monchè, se pa Wendyy sèlman. Blaze One gen yon pakèt, Fantom genyen, tout nèg yo genyen. Non, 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 se pou sa, m ap pale de mesye konpa yo sitou. Mesye konpa yo sitou. Non monchè, si se pou rap, rap la ap toujou gen 2 grenn rapè, menm si w wè gen tout nèg tèt chaje yo, eksetera, men w ap toujou gen 2 grenn rapè ki di w, men sa bagay la ye, w ap toujou gen yon PIC, w ap toujou gen yon K-Lib, w ap toujou Wendyy, w ap toujou gen yon nèg ki bon bagay. Non, Wendyy se evidan. Men nan konpa yo, majorite nèg yo. E se pa fot de pwodiksyon non. Gen nèg ki ka di w yo gon ekskiz, tankou si w pale sa a Ti Joe, li di w konsa, a monchè e pa fòt mwen, m te fè 6 mizik oubyen 8 mizik sèlman, m pa t gen espas. Se yon pretèks, men li ka pase. Men Nu Look fè yon albòm ki gen 14 mizik. Enposib fè yon albòm ki gen 14 mizik. Harmonik fè yon albòm chaje mizik. Epi je nèg yo konsa, reyalite a la, epi nèg yo konsa. Yo pa gade anyen. Yo pa gade absoliman anyen, absoliman anyen. Nèg yo pa vire je gade reyalite a. Tout va bien, 14 mizik, Arly ap chante lanmou sèlman. Poukisa? Blese, sesi sela, se pa yon pwoblèm. M fèk ap anonse nou ke Nu Look ap Montréal soon. Donk m anbale, kontan e satisfè. Donk se pa yon pwoblèm pèsonèl, se pa sa ditou. Men se reyalite a. Se reyalite a, jodi a, nèg yo pa chwazi ba okenn enpòtans a sa k ap pase a, yo fèmen je sou li. Men se, m di nou ke atis la, se sa. Li pote, de manyè konsyant ou non, li gen anprent peryòd l ap viv la sou albòm ni, sou pwodiksyon l. Ke l se penti, ke l se literati, ke l se lanmou, ou gen anprent sa a sou li. De manyè konsyant ou non. Kounye a ou kapab konsyan, e, men m ap mande m kòman nèg, èske, si atis la se sa l ye, pa egzanp, menm si l pa yon istoryen, men li gen dimansyon sa a nan pwodiksyon li, nan kreyasyon li. Jodi a fò n konnen kijan n ap rele pa nou yo. Ki tip datis ke yo ye, paske ou pa oblije angaje pou sa. Paske tout egzanp m ba nou pou Kadans yo, Kadans pa t angaje non. Men, de manyè konsyant ou pa, Kadans ap rakonte listwa nan mizik yo. San l pa rann ni kont. Gen SMS Harmonik tou, pa egzanp. Jis pou la teknoloji, m pa menm pran sosyal non. Jis pou la teknoloji pou m moutre nou, pa egzanp, kijan sa ye. Kòman èske pwodiksyon yo rakonte istwa peryòd la, ke atis yo vle l, ke yo pa vle l. Men, plen mizik konsa, jis pou la teknoloji, jiska Nu Look la, pa egzanp, pa chache konnen, eksetera. Jiska Nu Look la, plen mizik ki kontinye rakonte evolisyon teknoloji a. Jodi a, m ka fè yon emisyon kote m ap rakonte teknoloji kominikasyon yo, nan konpa a sèlman. M ka fè yon emisyon k ap rakonte tout evolisyon teknoloji kominikasyon yo. Yon emisyon tematik, yon seleksyon tematik de mizik k ap rakonte levolisyon de la teknoloji, notaman pou kominote ayisyèn nan, ke l ann Ayiti ou nan dyaspora a, rien que par la musique. Sa a mande yon dimansyon. E la a nou gen chans lan, paske e la a nou ye. Ti mesye yo pa ka la. Ti mesye yo pa ka la. Sa a mande yon ti plis. Ok, men nou ka fè sa. E anytime, m ka fè l nan mitan semèn nan, jis pou montre nou, pa egzanp, ke mizik la li pa mizik sèlman, li yon pakèt bagay ke nou pa rann nou kont de li. E se domaj lè gen moun k ap fè bagay la ki pa menm konn sa l ap fè a. Gen moun k ap fè l ki pa menm konn sa l ap fè a. Pa egzanp, Fresh la fè yon pakèt tan l ap fè, l ap pale de l ap fè metafò, men an vrè, Fresh la te, nan pifò mizik Fresh la pale de metafò yo, Fresh la agoch de metafò. Sa vle di se de atis k ap fè bagay la ki pa konn sa l ap fè a. Sa se yon lòt bagay.